N ap resevwa nan Pale Pale w, madanm sa ki soti nan Pèsen, sanble l ta gen ti pwoblèm. Jodi a se madi swa 30 out 2022. Non pa w, madam? Wi, mwen menm se rele, vrèman non mwen, m rele 34. Men sinon sa e jou non si w moun bezwen m pou w jwenn mwen, si w pa bezwen m tou, pou w pa jwenn mwen, vrèman non m rele Jislèn Joseph. Men pwoblèm ki vin rive la, yon ti manje m ap fè, pa gen barikad, pa gen dezòd, pa gen tire wòch. Pandan m ap vann ou manje konsa, epi Tigwav ki kote? Ri Desalin pwolonje pou al bay bò lamè a. Epi kounya menm kote a, m santi gaz la pran m, pandan gaz la pran m, m ap rele anmwe se moun ki fè m kado. Kounya mwen menm mwen kouri, m sove tèt mwen lè m vini deyò pou m al vann manje a, m pa jwenn ni chodyè a ni bonm nan. E prete m prete l mezanmi. Ki manje w te fè a? Mwen fè bannann avèk yanm, bannann, po bèf, ragou. Sa k pran chodyè manje w la madanm? M pa konn kiyès ki pran l paske chodyè a yo m annik pa jwenn ni chodyè a, sèl recho a si w vle akonpanye mwen aprè. Sèl recho a se prete m prete chodyè a, m avè 7 pitit pou m bay manje. M pa konn kisa m ap fè non. Mwen deja lèd deja m ap vin pi lèd. Si m pa ka jwenn chodyè a pou m travay paske m gen pwoblèm, 7 timoun pou m bay manje. E prete m ap prete, e machann vin donk vann mwen kredi. Jounen jodi a m pa gen chodyè pou m travay, pou m fè 50 goud pou pitit mwen yo manje. E mesye nan pèse yo k pran chodyè manje w la? Mwen pa konn kiyès ki pran l paske anba gaz mwen te ye kouri m kouri se bò freo a m ap vann bò lamè a. Sa k te tire gaz la? Igmo yo k parèt ki tire yon premyè gaz, li tonbe nan figi m pon epi m tou pa wè epi lè m ap kouri epi kounye a la mwen menm lè m retounen yo ban m pat yo ban m koka m lave figi m lè m vini m pa jwenn chodyè a ni bonm nan. Ou vin nan radyo a pou. M vin nan radyo, radyo Mathieu Guito. Paske m pa gen chodyè pou m fè manje, m p ap jwenn moun prete m paske sa w gen deja ou gentan gen. Kounye a m vin pèdi l. Kounye a m pa konn sa m ap fè. E moun pou m mande prete m, te granmoun m te gen pa m, kounye a e moun m pral mande prete. Ou pa t gentan vann manje? M te gentan vann pou 220 dola ladan l. M achte yon tèt bèf nan men ti fanm pou 600 dola. M achte 300 dola bannann. 200 dola yo m fè 500 dola antou. M gentan vann pou 250 dola. Yo leve chodyè manje a m pa jwenn li. Ou vin rele nan radyo a? Wi, m vin rele anmwey! Anmwey! 7 minit pou m bay manje anmwey! Woy! Woy! M deja pi lèd deja, m ap pale la m fèb. M pa ka kanpe. M pa gen mari. Wi. M pa gen mari. Se de pitit gason m gen avè 5 fi m gen. Aprè de sa m pa gen mari. Mari w te kite ou? Wi, mari m te kite m, e pa pou bouzen li te kite m non, a vle di li kite m e pa pou bouzen. Men mwen menm se poutèt m twò lèd. Kounye a m jwenn moun ap mande m prete. Yo prete m, yo vann mwen kredi. Kounye a m pa jwenn chodyè moun yo, m pa jwenn bonm nan pou m. Kounye a la, moun ti sa pou moun Tigwav ta fè pou ou la? M pa konnen si yo vle ede m, y a ede m. Sa k ka ede m, y a ede m. Sa k ka pataje avè m, y a pataje avè m. E chodyè a te tout mwen. Ok. Kòman w rele ankò? M rele 34. Donk, ok. Ou viktim sa, ou viktim endirèkteman de manifestasyon. Wi. Ok. Ki lòt moun ankò? Ki lòt moun ankò ki vin nan pale pale w? Wi. Non pa w, madam. Wi. Pale pale w, madam. Wi, Rosemary. Mwen pase nan radyo a jodi a. Se yon pitit mwen m genyen y arete m, m pa konn poukisa. Kòman l rele? Li se Ismikelson. Kote l t ale? M pa konn kote l t ale, si e nan manif, si e deyò l te ye, paske yon nèg pran li arete l, se yon moun operasyon li ye, yon moun malad li ye. Mwen ta mande silvouplè, si yo ta pran l pou yo pa maltrete l pou mwen. Paske m pa konn sa l fè, se tande m tande arete l, m pa konn pou kisa. Li te nan manif lan? Bon m pa konn si l te nan manif lan. Li te nan manif lan? Ok, ok, ok. Nan manif lan l te ye, yo pran l. Ok. Vin non madam. Vini avanse madam. Non pa w. Bonjou, bonswa. Amelia Pierre li ye. Wi. Mwen, m rete lakay la, antan m lakay la, m ap mare sak konsa, kounye a men menm timoun yo sot lòt bò, mwen de bebe nan kay la, li pa, yo pa ka pran gaz, kounye a la menm yo lage gaz, antan yo lage gaz la, kounye a m tou kouri. Ki yo k lage gaz la? Simo yo k lage gaz la. Kounye a kote m lage gaz la, kounye a timoun yo e vomi y ap vomi. Mwen m mande, ki sa yo vin fè nan peyi a la ki fè y ap pede touye pitit moun? Inosan konsa. Kot lòt moun, kot lòt moun, kot lòt moun. Vini, vini, vini madam. Non pa w madam. Non pa m se Lama Venit. Mwen vin nan radyo a la. Se pandan m ap achte manje nan men 34. Lè m gade mwen wè anlè a tou blanch. Pandan m leve tèt mwen, m wè yon bagay k ap travèse tou wouj. Lè nou gade nou wè anba tou blanch. Mwen gen 3 pitit. Lè m kouri mwen m son moun malad mwen doktè di m souf mwen kout m pa ka m pa ka m pa ka espire byen m sove tèt mwen m ap chache timoun yo m pa ka jwenn jis kounya mwen vin nan nan radyo a la paske pa gen dezòd si te gen dezòd m pa gen pwoblèm men pa gen dezòd lannwit sa lè sa poukisa gaz la e te gen 4 simo te desann anba gen youn ki te di konsa. Si nou gen timoun piti retire yo, e pafen y ap ba nou pou nou mete. Mèsi. Ok mèt Mak, m konnen se manif y ap manifeste, se pou peyi l ap manifeste. M pa wè poukisa pou pitit mwen jwenn arestasyon, m mande pou yo lage pitit mwen mwen silvouplè. Paske se yon moun malad li ye, se yon moun opere li ye. Se manif l ap manifeste pou peyi a. Yo pa gen dwa kenbe pitit mwen pou yo mete l an otaj. M mande pou yo lage pitit mwen mwen rapid silvouplè.